Nou wè jou e pa lè pou nou mouri an, anyen pa ka touye nou. Nou wè la, nou wè jan sa manje, avanse nou. Pran sa pou mwen. Wè? Nou wè jan sa manje, nou wè jan jant sa manje la. Kisa k pase? Gen yon ti trelè, m pa konn kòman yo rele sa, ki pote ti machin yo. Misye double m, menm double l double m, epi l tou kwaze m. E tande m tande, machin nan ap rele krenp! Epi se tòde, misye tòde se ke machin misye a k ap manje kawotchou m, k ap manje sou kote sa. Konsèy mwen pou nou, ti mesye, k ap kondi machin. M te gen yon mekanisyen ki te ban m yon konsèy, se menm konsèy sa, aprè Bondye, ki fè m vivan jodi a. Misye di, gen anpil nan mesye truck yo, oubyen mesye k ap pot machin yo, yo konn ap kondi dòmi pati avè yo, oubyen nèg la konn sitèlman fatige l pote neglijans. Depi nèg sa yo double nou, pa akselere dèyè yo. Ou wè mwen menm, malgre li double m, li tou fèmen m, m pa akselere, malgre m frennen, malgre m frennen, mwen ouvri, m al lage kò m nan yon zèb, nou wè? Nou wè jan ke machin misye a manje sa? Nou wè jan ke machin misye a manje jant lan? Fò nou fè anpil atansyon. Lè nèg sa yo double nou, toujou bat pou nou ba yo ti distans yo, paske gen anpil ladan yo ki pa fin bon moun. Nèg yo te manke voye m ale, men Bondye lavi a fè m la toujou. Ti Niki, se manje kawotchou Ti Niki, manje jant Ti Niki. Atansyon tande mesye m yo, m renmen nou anpil.